Bon, m ap di tout moun byenvini nan Chamo. La nou Chamo, nou pral legliz la la, nou pral fè moun yo viv, men lapli ap tonbe. Nou pral fè moun yo viv mès la, nou pral fè moun yo viv kèk kote nan Chamo, kèk kote ke nou pral vizite nan Chamo. Lapli ap tonbe, men pa kont, nou prale. Ok? Jodi a se fèt Sen Jozèf nan Chamo. Jodi a se 20 mas 2026. Bonswa men, kòman nèg ye? Bon, nou la n ap kenbe kanmenm, e ou menm? M anfòm wi. Bon, jodi a la m vin vizite zòn nan. Se pou dezyèm fwa ke mwen vin Chamo. E mwen renmen akèy la. Moun yo byen akeyi m. Mwen te gen kèk kesyon m te anvi poze. Ebyen, se ou ki tonbe sou chemen m la, nou pral fè ti pale de Chamo, sa w panse? Bon, toutafè nòmal, paske ou se moun Chamo. E mwen di yon gran mèsi, paske ou vin wè nou yon dezyèm fwa nan zòn Chamo. Mwen swete w byenveni, ou lakay ou. Mèsi, men. Mèsi, sa fè m plezi. Monchè, gen kèk kesyon ke m te, jan m di w la, ke mwen vle poze ansanm avèk nou antanke moun Chamo. Kòman w wè fèt la ye Chamo la? Bon, fèt la, kanmenm, nou di Bondye mèsi, paske li ba nou disponibilite nou pou nou kapab fete fèt la. Malgre gen ti pwoblèm lapli, men sa pa t janm anpeche pou fèt la fete, tout aktivite yo, bon, a 80, a 95 pousan, fèt la reyisi. Ok. Enben, pou fèt sa òganize, èske reyèlman jèn yo jwenn sipò? Kijan fèt la òganize? Èske se abitan ki nan seksyon kominal la ki pote sipò? Kijan sa fèt? Kòm dabitid, kijan sa konn fèt? Kòm dabitid, pou n reyalize fèt lan, nou toujou jwenn sipò moun zòn yo, moun legliz yo, e sitwayen k ap viv nan lòt kote ki toujou ba nou sipò, epi gen lidè politik yo tou, yo toujou pote sipò pou nou kapab reyalize fèt Sen Jozèf nan Chamo. Donk, anpil jèn, ni sa ki lòt bò, ni sa ki ann Ayiti, toujou pote sipò yo avèk gwo fèt sa ki toujou fèt. Wi. Èske se toujou menm anbyans lan, lè fèt la pou fete oubyen èske te fete deja, èske toujou menm anbyans lan? Gen peryòd, tankou gen ane ki konn fèt, li konn pote plis chanjman. Pa rapò de moun Pòtoprens ki konn toujou vin nan fèt lan Chamo, men vin jwenn wout lan, jan sa vin ye an, ou konnen gen anpil moun ki vin pè bato, tou sa ki ta renmen vin nan fèt lakay yo, yo vin pa ka vini pa rapò de ensekirite ki vin genyen. Se sa ki koz ou wè legliz lan, si ou wè manke kèk ti grenn moun, se sa ki koz sa. Wi, men an palan de moun yo ki pa ka deplase, n ap pale de moun ki sòti dirèkteman Chamo, petèt ki lòt bò dlo, ou petèt ki Etazini, an Frans oubyen nan peyi etranje, si m kapab di l konsa, avèk moun ki Pòtoprens ki pa ka travèse. Men touris lokal la, èske l fèt? Èske gen moun ki sòti nan lòt komin oubyen nan lòt seksyon kominal ki toujou vin nan fèt la? Wi, wi, anpil. Anpil. Ke kòman akèy la ye? Èske se toujou menm jan? E èske nou toujou akeyi yo menm jan pa rapò avèk fason ke m wè nou akeyi moun nan kominote a? Bon, nou menm nan Chamo, nou toujou bay tèt nou yon objektif. Lè etranje vin lakay nou, nou toujou kite plas pou yo chita. Nou menm ki se moun Chamo, ki se moun legliz lan, nou toujou pito nou kanpe pou n akeyi lòt moun ki soti lòt kote yo pou yo kapab plis alèz. Se konsa nou toujou fè l. Wi, men pa rapò avèk konjonkti, nou konnen ensekirite a ki ap ravaje peyi a. Donk, se vre ke menm nan Grandans, li pa menm jan avèk lòt, avèk kèk lòt depatman, pou nou di l konsa. E kijan nou jere sa pou sekirite a, pou moun k ap vini, ni moun ki, ni abitan ki nan lokalite a, nan seksyon kominal la? Bon, nou menm zòn Chamo, nou pa gen pwoblèm ensekirite. Nou pa gen pwoblèm ensekirite. E nou mache jan nou vle, nou fè tout aktivite nou trè byen, nou pa gen pwoblèm ensekirite. Sof ke se Pòtoprens sèlman, tankou anpil jèn konn soti Pòtoprens ki konn vin nan fèt lan, sa vin koz yo pa ka vini, genyen ki se bato, yo pè tou sa. Men pou zòn nan, nou pa gen pwoblèm ensekirite, nou pa gen pwoblèm anyen. Pou pwòpte, asenisman nou konnen li vrèman enpòtan. E pou wout yo tou, ki enpratikab, paske lè m ap moute la, m vrèman jwenn anpil difikilte pou m moute, m p ap kache di w sa, alò, e moun ki ap tande m yo tou, m panse ke y ap gen pou yo wè sa tou. Èske gen yon amelyorasyon ki fèt bò kote Leta? Lè m di Leta, majistra. Èske majistra a prezan pou nou oubyen èske gen lòt enstans ki toujou prezan pou nou pou ede nou jere? Men pou afè wout lan, se nou menm Chamo ki toujou met tèt ansanm pou n fè netwayaj pou wout lan. Wout lan, m pa ta di li ba nou plis pwoblèm. Pwoblèm nou, nou menm nan Chamo, se pwoblèm pasrèl la. Ok, pi gwo pwoblèm nou genyen, se pwoblèm pasrèl la ki vrèman dezole, ki vrèman kraze, k ap bay anpil pwoblèm. Moun pa ka pase sou li, lè lapli tonbe, anpil planch soti, gen timoun ki arive tonbe, ki soti ladan l, ki k al tonbe nan rivyè a sou anba. Pwoblèm pa nou, pi gwo pwoblèm nou genyen nan twazyèm seksyon, se pwoblèm pou pasrèl lan ki pa bon. Ki pa bon. Ki pa bon. Donk, lè m ap pase a, yo fè m konnen ke gen otorite ki pote sipò, m ap pale de otorite lokal ki pote sipò avèk sa a, ki fè kèk aranjman ladan l. Bon. Èske se vre oubyen kisa ou kapab pwopoze pou omwen pasaj la kapab fèt? M ap esplike moun yo dabò, se ke se yon pasrèl ki fèt sou yon rivyè, sa vle di lè rivyè a desann, se sou li moun yo oblije pase, si oubyen menm lè rivyè a pa ta desann, men pou yo evite pye yo mouye oubyen si yo ta gen kòmsi difikilte pou yo pase nan dlo a, yo oblije pase nan pasrèl la. Èske otorite lokal yo vrèman pote sipò avèk travay sa? Se kazèk la, kazèk Jan Dinò, ki se moun Chamo. Lè gen plis pwoblèm nan pasrèl la, se li menm ki toujou fè tout sa k depan de li, ki toujou pote, fè aranjman ladan l pou moun yo kapab yon ti jan pase plis alèz. Si w wè li gen yon ti amelyorasyon ki fèt jan l ye a, se kazèk Jan Dinò ki pote sipò. Ki pote sipò l. Ok. Bon, ou plis chita sou wout la. Èske gen yon travay ou te opwan petèt yon ONG oubyen Leta santral te vin fè? Èske gen yon etid ki te fèt sou wout la? Pa t gen etid ki te fèt sou wout la. Okenn etid. Pa gen etid ki te fèt. Se tou senpleman, se lidè politik yo ki toujou vini, yo vin gade, yo di y ap fè, yo pa janm fè. Nou konnen ansyen depite Moreau an, egzakteman, daprè enfòmasyon ke m gen, soti dirèkteman nan Chamo. Men kisa li pa pote okenn sipò avèk wout la? Li pa, menm, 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 menm. E mwen te kwè si l te pote sipò, ou t ap gentan wè l. M t ap wè l vrèman. M t ap wè l paske anpil difikilte pou m moute la, pou mwen rive Chamo. Èske nan lokalite a nou gen dlo potab? Nou pa gen dlo potab, men jis pou pwoblèm nan, nou pa gen pwoblèm dlo. Nou pa gen pwoblèm dlo. Nou gen yon sous ki vrèman reprezante pou nou. Yon sous ki bon bagay, kote ke tout moun zòn yo toujou ap voye je sou li, toujou fè netwayaj ladan l. E gen kaptaj ki fèt tou pou n kapab jwenn yon pi bon dlo. Bon, la nou pral pale biznis. Donk, èske fèt la an swa, li fè, m kab di, lajan antre pou seksyon kominal la? Kòm dabitid, nou konnen lè fèt, se toujou gen ti mwayen k antre, gen de moun ki achte, ki revann. Èske sa fèt nan kominote a? Li toujou fèt. Ti machann yo toujou al achte, yo vin vann epi pou yo kapab jwenn yon lavi miyò. Yon lavi miyò. Nòmalman, ou di ke pi gwo pwoblèm nou, se pwoblèm wout ke nou genyen. E debwazman. E debwazman, paske nou ka retwouve ke gen anpil moun ki toujou ap koupe pye bwa. E èske pa bò isit la nou pa fè fas a bagay sa yo, paske nou konnen ki enpòtans pye bwa yo genyen. Nou fè fas avè l. Pafwa, li pa tèlman pote yon pwoblèm pou nou, paske gen de moun ki vrèman an difikilte, e lè l koupe yon pye bwa nan bitasyon, li fè yon chabon, sa vin pote yon solisyon. Men èske ou konnen enpòtans bitasyon an tou? Ya, bon, gen de moun ki elimine pye bwa, li gen dwa elimine plizyè pye bwa nan bitasyon an, ki pa fè bitasyon an byen. Men gen de moun ki fè l teknikman, kote gen 3 pye bwa ki kole ansanm, l ale l pran youn, li kite lòt 2 a. Kote ki gen 4, li pran 2. Men moun sa li chèche yon fason li jere l. Ok, nou konnen nan chak zòn yo toujou gon pwen fò sitou nan tèm de pwodui alimantè. Ou gen dwa rete ou di bon, si m soti Abriko, men kisa m gen kòm pwodui ki reprezante m. Si m soti Mowo, men kisa ki reprezante m. Sèt, men si m soti nan seksyon kominal Chamo, kisa ki reprezante m an tèm de pwodui alimantè? Kisa m ka di? Kesyon an, kesyon an lou? Li pa lou. Sa vle di, nou menm, nou pa gen youn pèsonèl. Ok. Nou pa gen youn pèsonèl. Sa vle di, se zòn moun yo vrèman kwè nan yo menm, yo kwè nan travay, yo kwè nan fè manje yo, al vann manje, yo pa san konplèks. Se zòn ki toujou pote anpil manje al vann nan lòt. Wi, men kisa l genyen kòm pwen fò? Kòmsi kisa l genyen? Èske se yanm, patat, èske se kann? Kisa m, si m ap di yon moun vin nan Chamo, kisa m ap di l ap jwenn? Kòmsi pandan m Chamo la, m anvi pran yon bagay. Kisa w ap di m pou m al pran la? Chamo, nou gen kann, nou gen kann, nou gen bannann, nou gen yanm. Ok. Bon, etsetera. Paske Chamo, m pa wè sa l pa bay. Ok. Bon, m panse ke se te yon plezi pou m te avè w. M pa konnen èske gen yon kesyon ou estime ke m pa poze w, ou ta renmen reponn, mwen trè ouvè epi pou w reponn. Bon, mwen menm sa m te ka di, kòm gen anpil moun ki pral tande nou, pral gade nou, e m ap mande otorite yo, moun ki kapab yo, e pou yo mete men pou yo wè sa y a fè pou Chamo, paske Chamo se youn nan seksyon ki gen anpil moun, yo pa ka lage Chamo nan eta l ye a. Ok. Ok? Paske gen lidè politik yo, lè yo bezwen rive, yo toujou vin Chamo. Se la pou yo pase, pou yo rive chèf. Ok. Men kounye a la, lè n fin rive, nou bay Chamo do. Ok. Men sèt fwa si, nou menm, nou p ap pran sa nan men lidè yo ankò. Ok. Ok, men ki si gon mesaj w ap voye bay lajenès, antanke jèn gason ki nan zòn nan, ki fè chwa travay, goumen pou zòn nan kapab pi reprezante. Si gon mesaj w ap voye pou lajenès, kisa l ap ye? Bon, mesaj m ap voye pou lajenès, m ap di yo, pa kwè nan sa moun ap di yo, jis kwè nan sa w ap fè pito. Ok? Depi w kwè nan sa moun ap di w, 10, 15, 20 tan, gen dwa pase moun nan pa janm fè, men lè se ou menm ki met tèt ansanm nan zòn nan, nou di n ap reyalize tèl bagay, n ap fè l. Ok, se sa m voye pou jenès yo. Toujou kwè nan yo menm, ann mete tèt ansanm pou n wè si Chamo ka chanje figi. Anben ok, bon se te yon plezi man. Ya. Dakò? Mwen menm osi. Anfòm. Bon bagay. Ya. La nou nan antre legliz la la. N ap avanse nou nan antre legliz Chamo a la. N ap gade la, sa se wout Chamo. Lè m travay. Bon, sa y ap gade la, anpil lapli ap tonbe la sou wout lan. Enpratikab. Donk, la nou devan legliz la la. Wout la vrèman pa bon. Nou sot vizite pi wo a, nou wè sa. Men moto yo se goumen. Pou m te vini maten an, anpil difikilte. Men nou riske, nou rive kanmenm. Donk, n ap avanse. Bon, jan n ap konstate l la, nou prale. E n ap salye Wilson Germain ki ansanm avèk nou. Se mesye sa ki kenbe kamera a pou nou. Mezanmi, n ap wè wout la vrèman pa bon. Lapli ap tonbe. Si n ap swiv la, n ap wè moto, yon moto k ap vin la. Ti son avanse pou wè moto a. Pran moto a. Bagay yo pa fasil. Donk, anpil difikilte pou moto fè pakou a. Li vrèman difisil. Anpil moun oblije pran l apye pito. Paske wout la vrèman pa bon. Apye genlè, yo toujou di apye pi mal, men apye pi bon. Apye genlè pi bon. N ap gade atè a. Donk, pa vrèman gen wout. N ap raple moun yo ke ansyen depite Benoît soti nan seksyon kominal sa. Ok. Soti nan seksyon kominal la. Madam, kòman w ye? Ou bouke? Ou pa ka pran moto? Ou pa ka pran moto? Non, m pa pran moto. Ou pa ka pran moto paske wout la pa bon. Wout la pa bon. Ou pè pou pa tonbe? Wi. Kote w sot la? Mo. Mo, tèt chaje. Enben, bòn wout, malgre tou. Dakò, mèsi. Anfòm, ou al bat kòk ou la? Al gade non frè m. Ya. Donk se konsa l ye, moun yo ki ap monte pa ka gen moto. Bon, nou menm nou oblije ap desann a pye. Wout la, wòch yo glise. Maten an pou m vin la anba lapli, anpil risk. Men kanmenm, mwen goumen, mwen rive. N ap gade lapli k ap tonbe. Lapli k ap tonbe. Ann di moun yo ki radyo non. Se Fadèl wi. Li pa lòt non. Montre moun yo Fadèl la. E pa dyòlè, e nou ka fè l. N ap di moun yo nou nan seksyon kominal Chamo la. Ok? Nou nan seksyon kominal Chamo. N ap desann pou nou ale Tapyon. Pou nou desann, pou nou rive Tapyon sou wout nasyonal la. Apre sa, pou nou lib. Men n ap sòti la, n ap sòti legliz la. Nou t al vizite kèk espas. Pami espas yo nou vizite, nou pale avèk yon enjenyè ke li pa ba nou dwa pou nou site non l. E anplis, li pa ba nou dwa tou pou nou filme espas la. Se yon enjenyè ki ap fè, ki ap konstwi lekòl nasyonal Chamo a. Misye di ke, daprè sa l di mwen, gen anpil difikilte pou materyèl antre, materyo yo pa ka vin jwenn li, sa fè li pa gen posibilite pou l te travay osi vit oubyen pou l te travay rapid pou l te fini ak travay la. Donk, mezanmi, jan n ap gade a la, se wout la, ok? Donk, se wout la. Se sa e teren foutbòl la. Sa e teren foutbòl la, jan n ap swiv li la. Donk, men wout la. Ok? Nou wè wout sa, m te ka fè l? M pa t ka fè l. M poko chofè pou wout sa. M poko chofè pou wout sa. Men n ap di moun yo, se, n t ap di yo, enjenyè a pa dakò pou m bay non li, li pa dakò pou mwen filme lekòl nasyonal la. Li di ke travay la kòmanse depi an out. Nòmalman, li ta sipoze remèt travay la an jen. Men, fot de kapasite pou l ta fè materyèl rive nan espas la, fè ke li pa ka fè travay la. Travay la pa ka kontinye. Men, Dieu merci, aprè l fin kontakte plis ke 4 chofè, plis ke 4 chofè ke l kontakte, enben yo deside, youn ladan yo deside pou yo antre avèk yon kamyon pou li, enben se kamyon sa ki ap livre li materyo sou chantye a. Donk li di m ke se pa yon bagay ki fasil, e sitou bon nou menm nou wè l tou, pa gen wout vrèman, e machin yo ou ankò chofè yo pa vle travèse kamyon an. Yo pa vle travèse kamyon an. Yo di ke yo p ap travèse kamyon an paske rivyè la. Sa vle di se sou rivyè a yo ta pase, yo pa gen pon. Se yon pasrèl ke yo genyen, men pa vrèman gen pasaj. Moto pase sou pasrèl la, pyeton pase, donk se yon pasrèl, men machin pa ka pase sou li. Li fèt a bwa, epi li gen kèk fil ki kenbe li. Nou panse n ap gen pou nou wè l. N ap avanse pou nou fè moun yo wè l trè talè. Donk, y ap gen pou yo wè l. Donk, se konsa, se konsa vi Chamo a ye. Nou te pale avèk yon abitan Chamo ki ap viv nan lokalite a. Papa, ou pral bat kòk ou la. Bon bagay. Toto, bòn chans. Dakò, dakò. Donk, ou konnen depi se fèt, se konsa l ye, moun yo ap bat kòk, e se gadyen kay entèl, kay entèl se tèl gadyen ki gen la. Yon bèl anbyans ki gen nan lokalite Chamo. Men, sitou pou wout la, nèg yo, mesye dam yo plenyen de sa, e nou menm tou nou konstate li pandan n ap mache la. Donk, n ap sa, ankò yon fwa, n ap remèsye Ti Son ki avè nou depi maten, ki akonpanye nou pou nou kapab ba ou kèk imaj. Donk se sa. Men, nou konnen se Grandans, Grandans. Tèt chaje. Depi ou pale de Grandans, ou pale de tè nwa, ou pale de anpil pye bwa. Donk, mesye nou la, nou anfòm? Ok. Donk, se sa. Jiska prezan, n ap mache toujou pou nou sòti Chamo. Sa se wout prensipal la ki mennen dirèkteman Chamo, ki sòti depi Tapyon. Ale. E, bon, maten an la, si m pa met bòt sa la, m t ap fè erè. Si m pa met bòt sa, erè m t ap fè, wi. Genlè pito m mete valiz la devan pito. Pou ka pran anfòm. Yeah. Donk, sa se Fadel, ok? Fadel. Donk, se sa, sa w ap gade la, se yon jaden mayi ak pwa. Donk, nan peryòd sa, se bèl jaden ki ap fèt nan zòn sa. Nou gade bèl ti flè. Donk, kay moun yo vrèman bèl, hein. Ak bèl flè, yo dekore. Se bèl bagay, hein. La, n ap desann yon ti pant. Mwen dwa di yon mòn. N ap desann, men moun yo itilize chwal anpil. Paske wout la vrèman pa bon. E m wè plizyè chwal la sou wout mwen. Nou oblije itilize anpil chwal paske moto pa ka fè wout sa yo fasil menm. Li konplètman enpratikab, hein. Donk m ap desann la. Donk se pa yon bagay ki fasil ditou. Sot anba larivyè. Zòn sa gon ti non ki rele anba larivyè. W ap monte ti mòn nan. Wout sa vrèman pa bon. Maes kenbe bouda. E se kò la m ap pase. A oblije. Mwen pa pridan la yo ka poze. Pa ale twò sèk, pa ale twò mouye. Ann ale. Donk, n ap konstate la, nou wè wout la. Wout sa vrèman pa bon. Enkonfòtab. Pa bon menm, menm, menm. N ap viv la, sa n ap swiv la, se sou pon Chamo a nou ye la. Ok, donk se konsa li ye. Zoom, se konsa li ye. Nou pral fè nou viv li, nou pral fè nou wè kèk bagay nan ki gen sou pon an. E yo fè m konnen ke gen travay ki fèt sou li. Lè m te pase a vre, m wè gen travay ki fèt sou li, men jiska prezan, se pa yon pon ke moun yo fè konfyans, ou wè moun yo ap plenyen, moun yo pè chak lè y ap pase sou pon an. Bon, nòmalman, jan n ap gade l la, mwen, priye pou mwen, ok? Dabò, fò n priye pou mwen paske m ap pase yon kote ki si frajil la. Menm moun zòn nan pè l, mwen menm m pa bezwen di nou si pou m pè l. Donk se wout la sa, se pon m ap di nou an. Mezanmi! Gade la. Nou wè l? Nou la wout ivè. Yes! Jezi! Non! M pa ka di nou m pè. Nou pa wè, mezanmi. Epi y ap di jounalis yo tripotay. E pa tripotay non, mezanmi. Mezanmi, èske nou ka kite l konsa? Oh, Etènèl. La, moun pa sipoze pase la ankò. M panse ke si te gen otorite depi jodi a, moun pa ta sipoze pase la ankò. Depi jodi a. Men yo fè m konnen se twòp pwa lou ki pase sou li. Di pwa lou a, moto. Sa vle di l pran anpil sekous. Sa vle di ti filang nou wè a, se la moto a pase. Ti filang nou wè a. E konsa l ye, sa se rivyè lan. Donk, mwen m konseye yon moun k ap fè wout sa souvan. Talè wi. Talè, talè, talè. Talè. Radio Fadel e nou l ye. Nou se je w ak zòrèy ou. Ankò, JJF. Radio Fadel se je w, kèlkeswa kote w ye, nou la ansanm avèk ou pou nou fè w viv. Donk gen moto ki pase anba, ki janbe dlo a, sa k pa vle pase anlè. Mwen m ta pito pase nan dlo a tou. Oubyen m peye yon nèg fè pote moto a pou mwen. Pase pou KDM nan, m sonje yon nèg Mowon te pote yon moto. Gade, sa son. Hey, n ap swiv li la. Zanmi entènot, sa se wout pou mennen Chamo a e pasrèl la. Donk, si rivyè a desann, pa gen kote pou moun pase, donk se la pou moun pase. E ki fè moun yo. Jezi. Donk se konsa, n ap viv li la. E yo di m gen reparasyon k fèt ladan l kanmenm, malgre nou wè l konsa. Donk, moto sa kole, monchè, anpil kouraj, anpil pridans, tande bro. Dakò. Donk se konsa. E wout la ye. M pa kache di nou m pè. M pè, si w konn lè m t ale dam mari, lè m te moute yatch la, se konsa m toujou pè. Ok? Li difisil pou an koupe tout sa. La, nou kapab di wout la plizoumwen. Wout la plizoumwen la, nou ap mache la. Nou kite pon an. Nou kapab di wout la, li alèz la. Bon, mwen wout la pi bon la. La nou kapab di wout la plizoumwen paske nou apèn kite pon an, n ap file, ok, n ap file, se a pye n pran l, paske nou pa ka fè l sou moto vre, ok, menm lè w gen kòb nan pòch ou oblije pran l a pye paske bagay yo difisil, wout yo pa bon, e epi tou, se tout moun ki oblije pran l konsa. Ou gen moto ou te ale, ou oblije desann a moto, ou pa kite moto a anlè a. Men, e ou pa ka fè l konsa. Tout moun se a pye, ni moun k ap monte, ni moun k ap desann. A pye! Yon bagay konsa li ye. Bon, se sou sa n ap di tout moun orevwa. Donk, se te yon plezi pou m t avè nou. Nou te Chamo, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou Chamo. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Tchaw, a la pwochèn.